Cheri, sa k ap bwè sa la? Cheri, grangou m grangou wi. Mesye, mwen menm tou depi maten m poko manje anyen. Si m te gen yon 25 goud, menm yon kafe apèn m t ap pran wi. Mwen menm tou cheri, si m te gen 25 goud sa, yon kafe m ta pran tou. Pwoblèm. Oh, pandan w ap pale de 25 goud la, ban m rele Mechan, m pral brase l. Mechan? Wi, se patnè m wi, l toujou jere m wi, ban m rele l. Ay wi, bagay tonbe. Ban m rele l, silans. MK, ki pwoblèm nan vin ban m nan ankò? Yo alo Mechan sa k ap fèt? Ah ou konnen m anfòm wi ou menm. Monchè m p ap pase pa 4 chemen, sèke patnè w gen pwoblèm la menn. Depi maten m poko pran anyen. Li mèt se yon 25 goud mwen jwenn nan men w l ap fè m byen menn. Kyèt! Kyèt! Move kondisyon, move kondisyon. Men jis Dèlma m ye menn. Ou te ka jwenn 25 goud la men e Dèlma m ye menn. Ban m di w yon bagay baz, konbyen kòb m ap bezwen m vin Dèlma? 25 goud machin w ap bezwen pou vin Dèlma. Ok, sa pa fè anyen, m pral prete 25 goud la epi m ap debake sou ou. Oh shit! Ah enben ok, pa gen pwoblèm. Oh cheri, ou pral prete 25 goud pou al dèyè 25 goud nan men moun k ap fè w kado? Wi cheri, fò m al dèyè l nan men misye menm, fò m gaspiye l li twò peng. Oh! Sa k gen menm? MK ki di l gen pwoblèm 25 goud. M di e Dèlma m ye, li di l pral prete 25 goud lan pou l vin dèyè l. Oh ebyen misye pa gen pwoblèm 25 goud vre monchè. Ann tounen lakay la pou m tann misye. Misye peng vre wi cheri. Ou te ka al gaspiye l. Sa m konnen cheri. Pa gen istwa. Yo MK sak pase? So w konn sa l ye deja. So m avèk atis Mechan, yon atis k ap fè hit sou rezo sosyo yo. Ou menm ki ta toujou renmen ret an kontak avè yo, so moute sou YouTube kounya tape atis Mechan w ap jwenn yon pakèt bèl videyo l ap fè. Sipòte l, like, kòmante, epi voye zanmi w al abòne. Si w bliye non m, rele m MK. Talè, w ap fè yon bagay pou mwen w ap vin di si w bliye non rele w MK. Sa k genyen menm? Si w bliye non m, rele m atis Mechan. Ayy!